Kavè m, m pa janm di yo mèt desann. Ann ale peyi a, ann pran prezidan. Komisè Benoît, fon ti pale avè nou pou prezans ou la. Kiyès? Fon ti pale avè nou konsènan prezans ou la maten an. Prezans mwen se yon sèl bagay li vin fè. A 300 mil moun ki la yo, nou vin. Ok! Wi, apa m la? M deyò, m deyò, deyò nèt. Enben, mieux vaut tard que jamais. Wi. Wi, donk pèp la deyò la pou n di Jovenel manda l fini e pou n di blan yo k ap sipòte l la tou kenbe pitit gason yo o Pòdepè, kòm se lakay yo, kòm se lakay li ye, kòm se nan kanaval li ye, l mèt tou ret nan kanaval Pòdepè. Deyò, deyò nèt, li mèt tou ret deyò. Ki prezan, Youri Latortue prezan. Pou sa estime nou nan yon diktati, ki sa k karakterize sa? Sou ki sa ou baze ou di nou nan yon dikatati? Yo kraze pouvwa yo, pouvwa jidisyè a, yo retire jij yo, yo retire kou siperyè dè kont, yo te retire lejislatif la, e jodi a, nou wè ke se yon sèl moun k ap dirije. Diktati, se lè pa gen enstitisyon, se lè gen yon sèl moun. Mentnan, nan menm moman nou mande prezidan pou l ale, li menm li rete akwoche avèk manda li, li di manda l ap fini 7 fevriye 2022. Bon, se pèp la k ap pale, se pèp la k ap bay. Se pèp la. Se pa mwen ki pale. Senatè Youri, èske ou konnen deklarasyon prezidan Moïse fè yè swa, gen anpil moun ki estime se avè w li ap pale. Ou ka reyaji sou sa? Nou kapab fini avèk sistèm Jovenel Moïse la, nou pa dakò, fon ti pale a pèp la. Jodi a, kòman w santi w nan pakou a? Nou nan lari an pou nou di non a la diktati. Paske pa gen moun k ap dakò diktati anndan peyi a. Nou deside pou n ale jiskobou, jiskaske nou retire diktatè ki vle monte nan peyi a. Pa gen moun non, jodi a k ka mete diktati anndan peyi sa. Peyi sa se pou nou. Se sa k fè nou prale jiskobou, jiskaske Ayiti libere. Pa gen moun etranje ki ka vin mete diktati anndan peyi sa. Kanpe la pèp ayisyen, kanpe pou n defann dwa nou. Bon, mwen panse ke jodi an, tout moun ki konprann, ki gen sans de listwa, yo dwe rekonèt ke nou anfas yon pouvwa k ap tabli yon diktati nan peyi an. Diktati ann Ayiti pa janm pote anyen pou peyi an. Se dèy, se pwoblèm sante, pwoblèm jan w wè peyi a ye la, se pi mal l ap vin pi mal. M panse ke jodi an mwen vin la presizeman pou m voye yon mesaj ba kominote entènasyonal la, pou l di yo pou yo kanpe avèk atitid rasis yo a. Pou yo kanpe avèk atitid rasis ke yo genyen. Se rasis ki fè ke jodi an yo pa rekonèt ke pèp ayisyen merite mye ke sa yo vle ofri yo nan konplisite avèk yon pouvwa delenkan, yon pouvwa diktatoryal, yon pouvwa ki pa respekte lalwa, ki pa respekte konstitisyon. Jodi a, fò yo menm rekonèt ke Jovenel Moïse se yon prezidan defakto e ke pèp ayisyen, yo menm, yo pran wout demokrasi, nou mande yo pou akonpanye pèp ayisyen lan wout lalwa, lan wout eta de dwa ke li ye jodi. Men jodi a, nou gen Joseph Lachaine ki prezan avè nou. Wi, m ap di sou Radyo Mega trè klèman ke jodi a, se. Pou nou batay kont Jovenel Moïse. Jovenel Moïse, diktatè! Tounen diktati ankò nou menm. 7 fevriye, nou te kase diktati a. Jounen jodi a, n ap boule beton an pou n di Jovenel kesyon diktati a retire l nan tèt li. Lajenès ayisyèn p ap tounen nan diktati. Pèp ayisyen kanpe debou jodi a pou l di nou p ap tounen nan diktati. Diktati pa pou nou. Nou menm. Pa gen gaz! ba nou gaz. Gon backup polis san plak ki gen mon jèn li bat li la. Jodi a nou di konsa, menm lè nou pa t viv 86, men nou gen istwa yo. Nou p ap tounen nan diktati. Nou p ap dakò nèg ap vin mete nou nan diktati. Jodi a, si nèg yo gen pou atake, e pou y ale Bèlè, e pou y ale Lasalin, pou y ale nan katye popilè k ap bay pwoblèm yo. Men pa nou menm pezib k ap manifeste. Jodi a nou te vin devan BINUH pou nou di moun sa yo, kowonpi sa yo. Madanm Lalin ki se yon sendikalis k ap bote kòb sou do peyi a, nou te vin di l konsa, retire kò l la, nou pa rekonèt l ankò nan peyi a. Nou deklare l persona non grata. Jodi a, nou menm jèn gason, jèn fanm ki nan lari a, nou p ap manti, nou p ap ajili. Fò nou ret nan peyi nou pou n batay, pou n chanje peyi nou. Paske jodi a, apre 35 an, nou bezwen yon lòt klas politik, jèn gason, jèn fanm, ki men pwòp tankou jenès men pwòp, ki pou refè tout bagay nan peyi a. Laprès, pèp la. E ki Petyonvil ki t ap bay gaz, e piske te vin gen wòch ki t ap voye sou biznis moun, te gen machin ki t ap boule nan Petyonvil la. Epi pandan n ap desann sou Juvena a pou n te vin gade, paske nou te gentan panse nou wè perimèt sekirite, pou n te vin gade kisa lapolis ap fè si ann di manifestan yo menm yo rive nan zòn ann di gwo otèl ki sou Juvena a, Karibe. Nou te ap vin gade kòman sa ap ye. Men, malerezman, wout lan te lib, epi zorye an vin ap parèt nan do m nan. M wè zorye ap parèt, mwen menm m ap chèche antre nan yon enpas sou moto a. Epi, m tou leve kat de près mwen pou l ka wè se jounalis. Epi pandan m ap antre, li fè bal la nan do m. E se mwen pou kont mwen ki te nan espas la avèk chofè taksi moto. Malerezman, li fè bal la nan do m. Epi, se yon bal kawotchou. Byenke gen doulè, men sa pa ka anpeche n kontinye fè travay la antanke jounalis, paske jounalis yo, li lè li tan pou n sispann viktim tou. E al pote plent, trè souvan ou pote plent, ou pa janm jwenn jistis. E pa gen jistis ann Ayiti, pa gen anyen k ap fonksyone. Nou panse ke li lè li tan pou sa yo sispann, paske an 2021, nou pa ka nan sa a kounye a. Piske depi 87 nou di n ap fè demokrasi, epi kounye a pou nou, kounye a jounen jodi a an 2021 pou jounalis ap viktim e pa lapolis toujou. Donk nou panse ke fòk bagay yo yo repran. Nou nan zòn kote sitwayen sa soti, e enfòmasyon nou dispoze fè. Misye rele Ronald, Ronald men non zòn moun yo plis konnen l nan zòn nan se kòman? Zobogi. Vwala, e ou te avèk misye nan manif lan e ba nou ti detay, eksplike nou non kòman misye rive jwenn lanmò l. Jis pandan m kanpe nan 2:45 lan ansanm avèk misye, pandan nou fin pale, nou fin bwè yon ti gwòg, epi nou menm nou moute pou n monte Petyonvil. Lè pou n rive Petyonvil nou pa ka rive, nou fè nan 60. Lè n panse misye ansanm avè nou, pandan n rive Kanapevè, se tande n tande lòt konfrè ki t ansanm avè nou di konsa men yo boule Zobogi ki se Ronald, misye abite Solino, yo boule l nan 95. Men nou menm nou pa t gentan sou lè li ansanm avè l. Men se konsa reyalite a ye. Li gon lòt sitwayen ki te pran bal nan vant ansanm avèk li. Qu'en est-il de sitwayen sa? Nou gen nouvèl de li? Lòt sitwayen nou pa gen nouvèl de li, men se nèg Solino yo ye. Si yo tou le 2 se nèg Solino. Vwala, Johnny Saintilus, se sitwayen sa m t ap relate talè a ki te pran bal nan vant e yo te deplase avèk li a. Se lòt zanmi sa ki mouri, selon moun nan zòn nan ki genyen nan yo ki te al wè l, ki di yo wè rès kadav la boule. Se yon sitiyasyon ki terib, Johnny Saintilus, yo fè nou konnen. E se misye k ap kondi moto. Li avèk yon zanmi k ap ba nou plis ajou. Ou t ap di nou yon bagay anplis wi. Jis sa m ta di, paske pou le moman la, m remake lapolis la pa vrèman kanpe dwèl pou le moman la. Paske si w ap konstate pou lapolis fin tire yon moun pou yo boule l, kòman sa? Lapolis ki tire l? Wi, lapolis ki tire l. Nou te remake yon kalòj SY 00, m pa tèlman sonje nimewo plak la, men kalòj sa m gen foto l ki pibliye sou Facebook deja. Nou gen bakòp Ronald la, yon pikòp gri ki te prezan sou Dèlma. Se bakòp sa yo ki te prezan la pou le moman. Si aksyon sa pase, se yo k fè l. E nou menm nan Solino nou di sa, si tout fwa misye mouri, nou menm n ap reziyen nou koupe tèt boule kay, n ap, whatever bakòp ki pase nan Solino a, nou menm n ap boule l tou a tout polis ki ladan l. Epi dan. Vwala, Johnny Saintilus, zanmi oditè yo ka konprann sa, se pa apoloji de la vyolans non, men se pito fristrasyon ansanm moun ki yo menm te avèk yon moun ansanm nan manifestasyon. Fòk nou di nou te, nou t ap wè ansanm moun sa yo nan tout pakou a wi, Johnny Saintilus, jiskaske n vin rive. 60, jan zanmi sa sot di la, nou separe. E kisa Solino antann fè? Èske nou pral dèyè rès kadav la oubyen? Nou poko konnen. Si Leta ban n posiblite pou n al dèyè kadav la, nou pral dèyè l. Men si yo pa ban n posiblite pou n al dèyè l tou, nou menm n ap. Si yo fè jan l pase l pase a, si se dechoukay k ap fèt, l ap fèt. Si se boule k ap fèt, n ap boule. Paske nou menm, bwadèvè bakòp ki pase nan Solino a, nou menm n ap griye l a tout nèg ki ladan l. E ti dan, on nèg si vle ka fè fas nou, ka pa fas nou. Vwala, se fristrasyon e ansanm moun nan zòn nan y ap krache. Se fristrasyon ansanm moun ki nan zòn nan yo ap krache. E Joniste Saintilus, gen plizyè lòt moun wi ki la wi, sa w konnen se H2000 wi apre moman an, lè l nan lari, menm bèbè wi, se jan m renmen di l anvi pale sou radyo sa. Ismaël, Ismaël, di nou kòman zòn nan ye nan moman n ap pale a? Nan moman sitwayen yo ki ap prepare, ki ap prepare pou yo al bloke, gen lòt zanmi, lòt moun nan zòn nan ki yo menm ki la. Gen lòt moun ki nan zòn nan ki la, ki yo menm pral fè pase pwendvi yo sou antèn radyo a, piske jan m di w la nan moman an y ap prepare pou yo bloke. Zanmi, ou sou RCH 2000, e nou aprann gen youn pami nou ki jwenn lanmò l, e enfòmasyon yo fè kwè l ta boule. E kòman nou menm nan Solino nou ap kanpe apre zak sa? E avan m kòmanse, m ap salye RCH 2000, e notamman panèl la, e m ap salye yon konfrè jounalis, Jonis Septilus, ki konprann nesesite pou l mennen batay sa. E jiskaprezan, jan n ap konstate l la, nou ka wè li menm prezidan an, li menm ki kidnape, dizon, e m kapab di manje pèp la, yon prezidan li menm ki pa dakò kite pouvwa a, alòske atik 54-2 a klè sou li, ke manda prezidan sa a li fini. Men notaman mwen vle denonse yon briganday ki fèt o nivo de Dèlma 95, kote gen yon manm òganizasyon ki koni sou non, ki trè koni, ki se Ronald Dufresne, koni sou le non Zobogi, li menm se youn nan moun ki t ap manifeste, k ap mande tout sa ki pou li kòm sa Leta dwe l jounen jodi a, li atenn lanmò l pa yon ekip ki asasinen l o nivo de 95. Enben nou menm nan Solino, nou deklare ke pou Zobogi, koni sou le non Ronald Dufresne, ke tout koz reyini pou yo bay jistis li, ke tout sa ki reyini pou yo bay jistis li, e jiskaprezan done a p ap janm chanje, ke Jovenel Moïse pliye bagaj li fè wout li. Nou kanpe Solino, nou ap prepare nou la pou nou fè revandikasyon nou pase a pa le mwayen de Ismaël, Ismaël, moman an pral rive pou nou pran konje de ou puiske Okap ap fè nou sin la e vrèman ap fè nou sin puiske. Jisteman Kenbe, men pou lenfòmasyon se moun nan Solino ki yo menm denonse lanmò yon zanmi Ronald Dufresne ki koni sou le non de Zobogi ki li menm jwenn lanmò l e kadav la ta sanble boule nan nivo Dèlma 95. Reprann antèn. Dakò, mèsi anpil. Men pou lenfòmasyon se yo boule moto avèk tout moun ki te sou moto a. Se enfòmasyon an e nou gen imaj yo ki rive jwenn nou nan moman n ap pale la a. E Manèl ann pran ti poz letan pou ke nou al fè kontak yo, pou nou al jwenn. Nan rezon nou salye tout jounalis yo responsablite yo, tout medya yo ki angaje nou jodi a batay la se yon lòt batay li ye e nou di pa gen kanaval ak Jovenel, nou soti jodi a pou nou pran tout dènye jou yo. Kanaval yo pou yo sanble pou nou kontinye batay jiskobou, jiskaske Jovenel rache men bay pouvwa. Jodi a, jodi a, jan nou te di l la, nou nan lari ansanm avèk tout senpatizan, tout patizan pati politik ak òganizasyon politik yo ki nan opozisyon an e ki kwè fòk gen yon bagay ki fèt. Nou menm nan AAA, Kòm nou toujou ap defann lalwa avèk konstitisyon an, nou te kanpe sou respè konstitisyon an kote Jovenel Moïse ta sipoze kite pouvwa an 7 fevriye 2021. Jodi a, Jovenel Moïse antre an rebelyon e kote l ap kontinye asasinen Leta, l ap siyen fo arete, l ap likide byen peyi a. E nou menm, nou klè ke manda Jovenel Moïse fini. Tout sa l ap fè yo enkonstitisyonèl. Kòm se te yo deja yon hors la loi, yon nèg ki pa kwè nan lalwa. Jodi a nou bandi foto. Jean Louis Mécène, ki se prezidan dezinye pa opozisyon an. Nou di dezòmè, nou pa rekonèt Jovenel Moïse kòm prezidan peyi a ankò, e nou menm nou dezinye yon prezidan ki pou dirije tranzisyon an, kote l ap mennen nou nan pwosè masak yo, l ap mete nou nan pwosè Petwo Karibe a, e se konsa n ap ranfòse Leta pou nou rekòmanse avèk mete Leta chita jiskaske nou mennen pèp la nan lavi miyò. Ebyen, jodi a, se operasyon dechouke Jovenel pou enstalasyon tranzisyon de ripti la. Jan nou konnen an, depi 7 fevriye 2021, pèp ayisyen an konstate fen manda Jovenel, men konplo Jovenel mare avèk boujwazi malpwòp la, avèk kominote entènasyonal mafya a, kote ke l ap ba yo pil avantaj, fè ke Jovenel Moïse kwoke nan Palè Nasyonal e li pa deside kite Palè Nasyonal. Ebyen, pèp ayisyen an lanse operasyon dekwoke Jovenel pou enstale yon gouvèneman de ripti, pou ke peyi a gen yon lòt oryantasyon, pou nou gen yon Leta.